Bonjou, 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 bonjou. Kòman nou ye mezanmi? E mwen espere ke nou tout te dòmi byen e nou leve byen. Mezanmi, maten an pandan mwen leve la, m fin bwose, e m fin benyen osi, m rale telefòn mwen. Lè m ouvè paj YouTube mwen, m tonbe sou yon videyo. Videyo ke m tonbe sou li an, m di waw, li pa posib mezanmi. Si yon moun kòmsi w ap fè yon prezantasyon videyo pou lage sou YouTube, fò w konn kòman pou fè l. M konnen gen moun kòmsi ki gen talan vrèman. Ok, m asepte avèk sa. Men si kòmsi w ap ofri talan w lan, fò w gade des egzanp sou lòt videyo, ou konprann? Pou w kapab fè prezantasyon w lan byen. Nou toujou ap plenn ap di nou pa gen abòne, nou pa gen abòne, nou pa gen abòne. Men èske n konnen mezanmi kijan pou n fè yon prezantasyon videyo sou YouTube? Fò n konn fè yon intro. Fò n konn kòman pou n debat yon sijè, pou n fè yon dewoulman. Ok? Lè m tonbe sou videyo a mezanmi, m pa kache di nou videyo an, li bay tèt fè mal. Moun nan pa konn pale 1, kou fini sa l ap di yo li alanvè. M rete kwè mezanmi, si sa n ap fè a nou renmen l tout bon vre, se pou nou pran san nou, pou ke nou prepare l pou l kapab sòti byen. Paske moun ki pral tande w lan, moun k ap swiv ou a, l ap gade imaj ou, an menm tan tou l ap tande son an. Fò ke sa l ap tande a tou l kapab mache avèk sa ke l ap wè a. Pou moun nan kapab di, waw, ok, moun sa gon bagay l ap vin avè l wi, ban m abòne avè l m kapab swiv li toujou. Paske gen bagay l ap di la ke m ap aprann lakay li. Ann aprann vin avèk des eleman, sitou nan videyo ke n ap poste yo, kote ke moun kapab aprann de nou menm. Mwen, m kapab di nou sa, m te nan domèn nan vrèman vre. M te nan domèn epizòd. Pase se mwen menm ki premye lage bagay epizòd nan zòn kote ke m ap viv la. M te kòmanse avèk yon epizòd ki te rele Konsekans. E m vin kite Konsekans, li vin arive pa reyalize pa rapò avèk aktè yo ki te pa t antann yo. Men sepandan, se yon bagay ke mwen menm, m t ap swiv lontan tou. M swiv anpil epizòd e gen bagay ke m kopye sou yo nan intro m yo. E ke m te kòmanse gen anpil moun k ap swiv mwen. Ok? Si tout bon vre nou bezwen kòmsi pou chanèl YouTube nou mache, fò nou vini avèk bon prezantasyon. E m di nou, m ap redi nou ankò, nou gen moun k ap swiv nou, k ap tande nou. Se pa tout moun k ap tande pou tande, men gen moun k ap tande pou kapte e k ap pote koreksyon tou. Ok? Fè bagay la jan n sipoze fè l. Fè bagay la avèk yon ankourajman. Kote ke si m rive la, ok, m pran telefòn mwen, m limen telefòn mwen. Ah, m tande entèl k ap pale wi. M ka share li sou paj mwen. M ka share li sou Instagram, m ka share li sou Facebook, sou whatever sit ke m genyen an. Ok? Se sa ki enpòtan. Lè n ap fè dewoulman yo, fè yo byen. Toujou vin avèk, toujou prepare tèks lan dabò. Dayè youn nan bagay pou n pa fè nan epizòd yo mezanmi, pa janm mete moun ap enpwovize. Il fo ke bagay la ekri li la pou moun nan konnen sa l pral di, pou moun nan konnen sa l pral fè an. Mwen konnen ke tout moun renmen bagay epizòd, tout moun renmen bagay pati sinema, men fò ke nou travay pou sa. Prepare tèks yo. Se enpòtan. Prepare tèks yo e lè ke moun nan ap choute, pou moun nan pa nan mamamam, l ap vin enpwovize sou bagay la. Pandan ke pandan l ap enpwovize a, l ap lage tenten. E ou menm ki pral fè, ou menm ki pral fè montaj lan k ap edite an, li pral ba w pwoblèm. Li pral ba w pwoblèm paske gen bagay ou p ap tèlman fokis sou li ki pral fè, ki pral nwi zòrèy yon moun. E m ap tande epizòd la mezanmi, moun nan gade, se vye pawòl l ap pale sèlman. Mezanmi prepare bagay la, m konnen nou kapab. M pa vin dekouraje nou non, m konnen nou kapab. Nou menm Ayisyen nou kapab. Nou gen anpil talan lakay nou. Men si kòmsi nou chwazi yon tèks pou n fè yon deba nan yon epizòd, fè deba byen mezanmi. Ekri pawòl yo pou moun yo. Fè moun yo aprann sa yo pral fè an. Pa janm pran okenn moun pou vin enpwovize nan yon pwojè ke nou genyen. Si tout bon ke kòmsi nou gen yon staff, n ap travay ansanm avè l, e nou gen moun k ap swiv nou, ki abòne ansanm avè nou, fòk nou pran san nou pou nou kapab pote yon bon bagay pou li. M te la pou m te vin di nou. E ke sa m t ap tande maten mwen menm, li pa t fè m byen. Paske gen de mo moun ap pwononse ki nwi zòrèy moun. Wi, koreksyon fò m pote l. E menm jan tou m te gen dwa lage yon bagay moun pote yon koreksyon mwen tou mwen menm. Sa moun nan di ki, sa moun nan wè ki pa bon nan sa m fè an, m sipoze pran sa e pou m travay sou li nan pwochen bagay ke m ap pote an, pou m kapab pote yon koreksyon. Sa vle di moun nan wè tout moun sou YouTube, moun nan ap swiv epizòd, ok, li fè yon paj YouTube. Nòmalman depi w gen yon Gmail account, ou gentan gen YouTube otomatikman. Kisa k yon paj YouTube? Yon paj YouTube se pa kòmsi w moute, ou jis kòmsi kreye yon account konsa non. Non, depi w gentan gen account Gmail lan, so ou gen YouTube otomatikman. Ay paj lan tou moute. Sitou moun ki gen Android yo oubyen moun ki gen iPhone yo. So nou konnen iPhone fonksyone avèk iCloud. Nou konnen Android yo se bagay ou nèk tou fè kont Gmail lan sou li otomatikman l moute. Mezanmi frè m sè m yo m konnen nou kapab. M konnen nou gen anpil talan. E m di l m ap redi l ankò. Nan endistri ayisyen an chaje, sa chaje de jèn kòmsi ki avèk talan, ki kapab, ki ka travay, ki gen anpil kapasite. Men sepandan mezanmi, anvan ke nou fè yon bagay, panse. Pa kouri lage bagay nan tèt cho konsa. Mwen konseye nou travay plis. Paske m ap swiv epizòd la de 1 jiska nimewo li ye kounya la, jiska nimewo 15 li ye kounya la. So m poko ka konprann anyen nan sijè a. M vin ankouraje nou mezanmi. Lè m te fèk kòmanse pa m nan, m te pran anpil, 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 anpil baf. E kritik sa yo te konn ap ban mwen an, jounen jodi an fè m aprann anpil. Li fè m aprann anpil. M vle pale avèk, kòm m pa konn si se yon reyalizatè ki fè epizòd sa oubyen yon reyalizatris, m pa konnen. Men moun nan ki reyalize epizòd sa, mezanmi travay sou li. Lè w ap vann imaj ou, bat pou vann li byen. Paske w pa konn kote w ap rive. Ou pa konn kote w ap rive. Entènèt lan, mezanmi, li laj. Li vrèman, vrèman, vrèman laj. Ok? Lè w chwazi mete yon videyo sou YouTube, jan m di nou, nou pa konn ki bò l ap rive, nou pa konn ki moun k ap gade l. So, tout sa w ap fè nan lavi, toujou bat pou fè l byen. M konnen w fèt fè yon paj YouTube. Ou gen kèk ti bagay w ap vin ansanm avè l, w ap vin avè l. Men vin avè l byen. Fè yon bon prezantasyon. Kote ke w ka poste nimewo 1, nimewo 2, nimewo 3, jiskaske l fini. Men make sure ke kòmsi deba sa w ap fè an, se yon deba kòmsi nenpòt, kèlkeswa moun li an vini an ka konprann li. Pa fè anyen kòmsi pou fè. Fè yon bagay kòmsi w vle fè yon bagay ki bon. Ok? Mwen menm se konsèy sa m pote pou nou paske mwen lè m m pa vrèman yon moun ki gen tan. So m plis kòmsi pase tan m nan lari kòmsi ke m anndan kay. Men le moman ke m antre anndan kay lan, m gen dwa gen yon inè de tan, yon dezè de tan kòmsi m p ap fè anyen, m gen dwa gen telefòn mwen nan men m, m chwazi gade yon bagay. Jis kòmsi pou pase yon ti tan. Then se sa l ye an gwo mezanmi. Nou ka travay. Travay. Met tèt ansanm. E youn nan bagay m wè kòmsi ki gen ankò, depi moun nan gentan pow, yo foure l nan yon pwojè, moun nan gentan konnen l atis. Li chwazi al fè pa l pou l kraze sa yo foure l ladann nan. Non. Se pa tout nou menm ki se Ayisyen ki konprann senbòl sa ki di l'union fait la force lan. Se pa nou tout ki konnen l. Paske gen moun ki pran senbòl sa pou nenpòt bagay. Se kòmsi yo foure w nan yon pwojè, ou sipoze rete nan pwojè a pou w ap travay. Ou te gentan bezwen al fè paj pa w, ou te gentan bezwen al fè pwojè pa w. Pandan ke w nan yon pwojè, ou foure ke poko menm fini menm. Sa vle di ou te gentan atis pou sa. Pwojè pa m nan se konsa l kraze tou mwen. Si m ap pran konsekans lan, ke se te yon trè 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 bèl epizòd, ke m te fèk kòmanse bò isi an la, ki t ap fè, ki t ap fè, ki t ap fè lapli e le beau temps. Men sa k vin pase, kote ke m gen, m te gen, m te gen, m te gen aktè ladan l, m te gen aktris ladan l ki te santi kòmsi se te twòp. Li vin arive kòmsi yo kraze pwojè a nan men m. Ou konprann? Men travay mezanmi. Si n travay n ap pote, n ap pote bon fwi. Se te sa ke m te pote pou nou maten an mezanmi. Se yon ti konsèy li ye. M swete ke nou aplike l. Pase yon trè bòn joune. Jodi, jodi samdi. E se yon ti wikenn li ye. Make sure ke nou enjoy nou e nou safe. Se sa ke l ye. Bòn joune mezanmi.